Wè ane lekòl sa, gade n ap byen pase. Si m ap byen pase. Mwen menm gade, wè, oh, m ap fè pil bagay nan lekòl la, gade. Wè chak vandredi, gade, nèg k ap vin avè ti gwòg ap koule. Mwen menm baz. Aprè, wè la. E kleren apen m te bay. Wè la, mesye, ok. Mesye, ann pale pawòl serye, mesye. E pa manti, nou pa manti pou nou pale anpil. E granmoun nou kòmanse ak granmoun. Nou konnen nou pa rete anpil klas. Nou pa rete anpil klas pou nou fini lekòl. Fò n kòmanse konn sa nou pral aprann lè nou fin lekòl. Sa w di a vrèman enpòtan wi bòs la. Wi o. Sa bon monchè. Misye si di w pa. Kòmanse panse avèk bagay sa yo, nou konnen nou pral fini lekòl, fò n fè sa mesye. Tankou la menm, fò n gentan konn sa n pral aprann. Ou konprann sa m di nou an? Wi, se te yon bagay serye. M pa kache di w, pale pou 10 000 an. Men m pa kache di nou mesye, men m gentan konn sa m pral aprann nan wi menm. Ni mwen tou wi. Ah, mwen menm, yon bon jounalis m ap ye papa. Men, gade wè pou m antre nan tout geto pou m gade tout sa k genyen ladan yo nèt wi. Wi, wè sa m di nou an mesye, bon jounalis la. Bon enfimyè m pral aprann nan mwen menm. Bon enfimyè, oh, ou sanble avèk enfimyè, oh, alèz monchè. E ou menm, e ou menm bòs la, sa Ah, bòs la, m pa kache di w sa. E mòg m pral aprann wi. Kisa? Mòg menn. Kòman ou pral aprann mòg la? Sa fè ou pral aprann mòg? Chak jou yon moun mouri menn, m ap fè kòb, m ap brase kòb la rèd wi menn. Sa misye di a e vre menn. Valè sa k gen nan peyi a, e mòg ou ta al aprann. Chak jou moun mouri vre menn. E ou menm? Nan simityè m prale papa. Ey! No, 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 no.